A ki kè, a ki santiman pou w ap mande m al legliz? Pou w ap mande m pou m al chita sou yon chèz pou m tande yon nèg k ap blablabla jis pou l ka fè kèt legliz la pi wo? Jis pou ofrann nan ka pi plis. A ki kè? A ki kè pou w ap mande m pou m al chita devan yon nèg k ap itilize pasaj ki nan Bib la kòm zam pou l ka fè ofrann? A ki kè? Jounen jodi a, li klè devan nou. 95 pousan legliz ki genyen, especially nan Haitian community an, se biznis k ap fèt. 95 pousan legliz ayisyen, se biznis k ap fèt. Lè w byen gade, ou gen sè Rose ki mouri, ki te konn travay pou Bondye anpil, travay nan legliz anpil. Jounen jodi an, li mouri. Sektè evanjelis lan, pastè legliz sè Rose la, manm ki nan legliz sè Rose lan, ou vle di m 2, 3, 4, 5 moun pa met ansanm pou yo come up with 10,000 dollars oubyen 7,000 dola oubyen 8,000 dola pou yo ta antere sè Rose. Alò nou oblije fè kèt deyò payen. Payen nou pa vle wè a, nou oblije fè kèt deyò pou payen ba nou kòb pou nou antere sè Rose. Nou mechan. Nou bèl, nou mechan. Nou mechan. Ou vle di m, gwosè sè Rose, ki t ap travay pou Bondye, gwosè sè Rose, atis, atis, sè Rose, ki t ap travay pou Bondye, mouri jounen jodi a, se payen k ap antere l, enben sa m bezwen al legliz fè? Sa m bezwen bay ofrand legliz fè? Sa m bezwen bay lajan legliz fè? Sa m bezwen bay kòb sa fè? Poukisa m oblije bay ofrand? Poukisa m oblije bay lajan m legliz? Si kote mwen envesti a, kote m ap priye a, kote m al jene a, si m nan yon pwoblèm yo pa ka ede m, sa m bezwen vin la fè? Nou mechan. Jounen jodi a fòk nou reyalize pou nou wè ke legliz kounye a, levanjil kounye a, yo pa la pou ede moun. Se yo menm ki mete anpil moun nan mizè ke yo ye deja. M konnen gen moun ki pa manje pou l bay ofrand wi. Ou mechan, ou peche. Bondye di w ap bay nan sa w genyen. M konnen gen moun ki pa manje kòb li genyen pou l ka bay legliz. Ou mechan. E pastè a pran nan men l. M konnen gen moun k ap pran bis pou l al legliz pandansetan pastè a genyen machin menm gen machin menm pake devan lakay li li pa itilize. Ou te ka bay youn nan machin sa yo ki pou al chache fidèl frè pou legliz vin mennen w legliz lan. Jounen jodi a fò nou zye nou ouvri pou nou wè ke legliz kounye a, legliz kounye a, legliz kounye a, yo vin mete anpil moun nan mizè plis ke jan yo te ye deja. Avèk pawòl y ap pran nan Bib la pou yo fè politik, pou yo moutre moun yo ke li nesesè, ke yo sipoze. Jan w wè m te di w lan. Si kote m ap envesti a, kote m ap bay ofrann nan, m mouri oubyen tou mwen nan yon pwoblèm yo pa ka ede m, sa m bezwen al la fè? A ki kè w ap mande m pou m al legliz? A ki kè w ap mande m pou m al legliz? Pa mande m al legliz. Si m vle al legliz, m al legliz. Pa mande m al legliz. M pral legliz lè m vle. Lè m santi ke mwen santi ke m vle al legliz, m al legliz. E pa mande m lajan ofrann tou non. M ap bay lè m vle. Ou konprann? Anpil nan nou etidye Labib, men nou etidye l tèt anba. Anpil nan nou etidye Labib, men nou etidye Bib la tèt anba. Nou pa konprann sa ki di nan Bib la. Depi m piti m ap grandi, lè m ap fè ti jènjan, m konn tande y ap di pawòl sa a. Bondye pa renmen divòs. Men, nou pa janm di moun yo tou, Bondye pa dakò pou w mouri nan yon relasyon, nan yon maryaj ki pa itil ou anyen. Lè w fè sa, ou peche kont Bondye paske ou pa itilize entèlijans ou ase. Sa Bondye ba ou a, ou pa itilize l ase pou konprann lèchoz. Bondye di li pa renmen divòs. Lè sa pral fèt, li pa renmen l. Men Bondye pa di ou pa sipoze divòse. Si w marye avèk yon moun ki se yon demon pou ou, ou marye avèk yon moun ki se yon pwoblèm pou ou, ou marye avèk yon moun ki mete lavi w an je, ou sipoze kite l, ou sipoze divòse. Bon, si w pap divòse tou, ou gen dwa kite l, ou al viv pou kò w jiskaske moun nan li pran konsyans li, li vin nan li menm epi pou l viv avè w nòmal. Anpil nan nou menm toujou ap fòse moun yo rete nan relasyon, fòse yo rete paske n ap di yo Bondye pa dakò divòs, ma sè si w fè sa ou peche, ou pral viv nan adiltè, ou sesi ou sela. Bon, sa pa vle di si m kite yon moun, m pral viv nan adiltè, si m pa al nan relasyon avèk lòt moun. M gen dwa rete pou kò m. M gen dwa chwazi rete pou kò m. Oubyen jiskaske moun nan li menm li pran konsyans de mal ke l ap fè m yo, epi li vin mande m eskiz, epi pou nou rebalanse vi a ankò. Jounen jodi a, il est clair ke anpil pastè, anpil moun k ap bay fo pawòl, ki pa edike moun yo byen, yo konplis nan lanmò Sè Rose. Paske Sè Rose te kwè nan maryaj twòp, Sè Rose te kwè nan sa Bondye di twòp, ki koz jounen jodi a lanmò l mouri. Paske daprè sa yo fè konnen ke mari a pa t yon bon mari pou Sè Rose. Mari a pa t yon bon moun pou Sè Rose. Men lefèt ke Sè Rose legliz, pou evite wont, pou evite wont legliz pral ba li, li oblije rete ap soufri nan yon maryaj ki pa itil li anyen, paske li pa vle pou legliz ba l wont. Li pa vle pou piblik la ba l wont. Jounen jodi a, nou tout konplis nan lanmò Sè Rose. Nou di Bondye pa dakò divòs. Men Bondye pa di tou pou rete nan yon relasyon ke kote kè w pa kontan. Dayè, Bondye di ou sipoze fè kè w kontan avan. Si kè w pa kontan, kòman w fè fè patnè, kè patnè w kontan? Si kè pa w pa kontan, kòman w ap fè kè patnè pa w kontan? Jounen jodi a, li klè. Anpil nan nou menm, nou sipoze konn kote nou kanpe. Anpil nan nou menm nou sipoze konn kote nou kanpe. Pa okipe de sa moun ap di. Fè sa ke ou santi ou alèz ladan l. Non pa m se Chelsea Deriphonse. M fè videyo sa a, m pa fè l pou m blese moun. M jis fè l pou m di men sa ke m panse mwen menm. Ou menm, si w santi w fwase de sa m di a, w a fè videyo pa w.